Dè milye Ayisyen ap fè gwo manifestasyon ap mande jistis pou Stephora Anne-Missy, fillette âgée de 11 ans, nasyonalite ayisyèn. Jistis pou tout fanm ki mouri an! Jistis pou tout travayè y ap maltrete an Repiblik Dominikèn! Jistis pou fanm ansent ki akouche ki mouri nan lopital Sendomeng yo! Anmwey! Anmwey! Elas! Elas! Wi, wi, n ap kontinye mande jistis. Se pa sèlman pou Sephora. Nou wè depi lontan.